N ap tande m? Wè nèg ki fè videyo, ki di manman m se manbo a ki ap travay avèk chèf bandi, ki bay chèf bandi. Wè si m ta jwenn nèg sa, cheri, m ap pale avè w. Wè si m ta jwenn nèg sa, m ta pran yon kòd, mare grenn li. M ba l yon premye ne, m ba l yon dezyèm ne, m ba l yon twazyèm ne pou m make sure ke li sere ase. E m ta pandje l tèt anba. Lè m fin pandje l tèt anba, kòd sa m fin mare l avè l la, m ta pase l nan yon plafon. M t ap pran pwent kòd la, m t ap rale l pou m pandje l. So, nou ka konprann sansasyon an. Nou ka konprann, m t ap rale l konsa. M t ap rale l konsa. Paske manman moun pa jwe a sa. Moun pa jwe a sa. Paske mwen menm mwen resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M pa leve konsa. M pa leve m jwenn manman m e nan pale moun mal, nan al ka ougan. M leve m jwenn manman m pral legliz, cheri. So, lè li wè jan de bagay konsa, li fwase l. Sitou li an dèy, sitou li poko fin geri. Sa vle di lè li wè bagay sa yo, y ap blese l. M wè anpil moun ki bezwen fè bòz sou do fanmi an. M wè moun k ap fè, k ap pale, k ap di wi, mwen pran machin mwen sesi. M wè yo. M p ap ba nou exposure a. M p ap ba nou l. M p ap menm site non nou. Dayè m pa menm konn non nou. Toujou kontinye fè makak nou. Toujou kontinye. M p ap ba nou l. Sa m ap di nou guys, e pou m kontinye, manman m sa, se sa k fè m vin la pou m defann li, premyèman. M pa vin pou m defann li sèlman. M vini pou m pale de li. M vin pou m fè live sa nan bi pou mwen pale, paske vrè fanatik mwen yo ekri m, yo vle sòti nan konfizyon. Yo vle sòti nan dout. Paske yo vin rive yon kote yo pa ka defann mwen ankò. Paske yo pa gen ase agiman. Mwen fè l pou yo. Y ap ekri m, y ap di m, Chichi, fò di yon mo, fò bagay, fò bagay. E mwen fè l pou moun ke mwen te ye avan, byen avan ke m te yon atis, ke m te yon figi piblik. Paske atis la, se yon tit li ye. Se yon tit li ye. M se yon moun, m gon yon edikasyon ke m te resevwa, m gen yon fanmi. So, piga nou confuse. Wi, Chichi ap fè nou ri. Wi, Chichi gen bèl ti vwa. Wi, Chichi this, Chichi that. Men Chichi se yon moun avan tou. Chichi gon vi prive. Chichi te gen mennaj li. Chichi te gen nèg li. Se pa t relasyon piblik ke l te ye. Se yon relasyon prive ke l te ye. Dayè, m t ap afiche l sou tout rezo sosyo yo pou n te wè. Wi, m konn gen pwoblèm a nèg mwen. Nou konn konnen? Non. Wi, nèg mwen konn fè m dous. Nou konn konnen? Non. Nèg mwen konn ban m pwoblèm. Nou konn konnen? M konn bay nèg mwen pwoblèm tou. Nou konn konnen? Non. Mwen konn sikre nèg mwen. Nou konn konnen? Non, nou pa konnen. Nou pa konn anyen de vi prive m. Sa vle di, se sa k fè m wè ke m pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Nou konprann sa? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Ke manman m vin lave, manman m te ede m anpil. Wendy, Wendy, m pa vin la pou m pale twòp. M pa vin di twòp bagay. Wendy, Wendy te gen tout pwoblèm sa yo. Wendy se pa yon moun ke m pral afiche. Nou wè? Ansyen telefòn mwen? Sa se iPhone 10 mwen. Ansyen iPhone mwen. Tout prèv yo la. E menm Wendy te konn ap di m, cheri filme m, record mwen. Moun ap rele m, e moun k ap rele m yo m ap block nou. Moun k ap rele m yo ankò yn fwa, pa rele m, sinon m ap block nou. Nou wè telefòn sa, se ansyen telefòn mwen. M gen tout ansyen videyo, tout souvni, tout bagay de ex mwen sou li. Men m pap janm montre nou yo. Nou konn poukisa? Paske se Wendy ki gen pou l pale. Se Wendy. Pa rele m. Talè, talè. Nou genlè pa konprann. Moun pa rele m nan moman. Talè, wè si moun sa rele m ankò, m ap jis blòk li. Wi. Ban m ranje cheve mwen. Paske gon jan pou ye nan dans le live. Ok. Wi. Pou m kontinye, Wendy, Wendy, Wendy pat ok pandan yon moman. M konn kiyès Wendy ye, se mwen ki t avè l, se mwen ki konn ki moun ke l ye. E sa k fè nou te ansanm, se paske nou match. Eskize m wi mezanmi. Moun ap rele m pasi pala, m ap fè nou konnen ke gen moun ki pa vle m live, ki pat vle m live jodi a. Gen moun ki ap ban m konsèy pou m pa monte live, gen bagay pou m pa di, etc. Men mwen menm, m son grenn nan bouda m ye, depi w wè m fin di yon bagay mwen kanpe dèyè l. E tout 9 è yo la, 10 è yo la, m pat panse ke m t ap live. Tout fanmi m ap rele m, gen kèk moun k ap rele m, y ap di m pa di anyen, pa monte live, pa di anyen. Men mwen menm, lè w wè m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l. Tout sa w wè m di, m kanpe dèyè l. E konsa m ye, m kanpe dèyè l. Moun yo fè m pèdi nan sa m t ap di a. Tèlman y ap rele m. E m ap di nou ke Wendy pa twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase, yo sal non m ase. E m pa ka rete nan silans mwen. Gen anpil moun k ap di m pa rete nan silans mwen, paske se pa moun sa ke yo te konnen. M ap di nou ke manman m sa ke y ap rele Manbo a, se manman m sa ke m te pran Wendy lè li te kòmanse kouri nan apatman an, lè li pa t oke. Tout moun konn sa deja. Lè li pa t oke, lè bagay la pèsekite l, l ap fè l fè tenten. Se Wendy sa mwen kouri al chèche lakay li pou m pran mennen lakay mwen. Bagay la te kòmanse pran Wendy lakay li. E Wendy, manman m pa t janm al lakay Wendy. Manman m pa t janm al lakay Wendy vin wè m kò jan nèg la te di l la, nèg djòl si a. Jan m te di nou an, nèg sa si m te jwenn li, nou konn sa m t ap fè l deja. Lè mwen pran Wendy, lè m ale, m pa konprann sa k ap pase Wendy. Mwen jis di ke sa k ap pase Wendy la, m pa konn viv bagay sa yo. M di ke se yon bagay yo fè nan apatman pou Wendy. M pa konnen sa li ye. Mwen pran l, mwen di m pral nan otèl avè l. Lè m pran Wendy, m di m pral nan otèl avè l. Pandan m ap pase bò lakay mwen, m di m pa ka pran Wendy m pral nan otèl avè l, se mwen menm avè l sèlman. Si l gon bagay nan men m, menm sa k te pase yo, Kisa m pral fè? Ki moun m pral rele? M di m gen lakay mwen. M pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pa care de anyen, m pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pran Wendy, m pake machin nan bò lakay mwen. Mwen monte ansanm avèk Wendy, mwen ouvè pòt chanm mwen, mwen mete Wendy nan chanm mwen, m monte anlè a, kot manman m, m al di manman m ke Wendy la, e Wendy gon bagay y ap fè l ke m pa konprann, e li gon bagay k ap pèsekite l, bagay la ap fè l pè, m vin la avè l. Manman m t ap lave tèt ti nyès mwen Dora. Manman m kouri pou l kite tèt Dora, m di non manman, ou mèt kontinye lave tèt Dora, wa tounen aprè. Epi, m al jwenn Wendy. Lè m desann anba a, m di Wendy manman m ap vin jwenn ou. Wi, manman m se granmoun li ye, menm jan ak tout granmoun. Pran pòz nou pa konnen ke tout granmoun se granmoun. Manman m vini, manman m pale avèk Wendy, manman m wè ke se yon movèz espri k sou li, m pa konnen sa l te ye a. Manman m simen sèl, li voye sèl, li voye al chache sèl pou li, li simen sèl, e li limen lansan, bagay konsa, pou li chase movèz espri. E pou sa m te mennen l lakay mwen, paske se yon granmoun, granmoun ret granmoun. So, Wendy ap di manman m mèsi, mèsi pou tout bagay. An aswè, Wendy dedouble, manman m rete a 2 zè di maten, li pa janm al dòmi pou l ka rete avè m lè Wendy pa santi l oke pou l ka rete avè m. Mwen menm k ap di manman m, ou mèt al dòmi, al fè yon repoze w, si m bezwen w m ap rele w pou w ka ede m. Mwen gen kouzen m, Jean Faustin, mwen gen kouzin mwen Louise, mwen gen manman m, kiyès ankò? Wi, se 3 moun sa yo ki te kanpe avè m. Yo te toujou avè m nan nwit, lè bagay la ap atake Wendy, se yo ki te la ansanm avè m, paske mwen m pa konn anyen. Se yo ki pou t ap kenbe m, paske bagay la ap fè l kouri, l ap toumante li, se yo ki te kenbe l. Kounya la pou moun kanpe pou di wi se manman m ki se, kòman? E, manman, pa lougawou non. E, manbo, manman m se manbo. Pa manman m non, matant mwen se manbo. Tout moun bezwen fè views sou tèt ti chichi. M ap di nou yon bagay, chichi sa w wè ki rive kote w wè l ye la, li poko menm fin rive non. Li pa t pyetine moun, li pa t mache sou moun. Li pa t chèche fè buzz. Li pa t chèche peze moun pou l te moun ke l ye a. Se yon don ke Bondye te ban mwen. E mwen te pèsevere, mwen te pèsevere jiskaske mwen gen non sa a. Sa vle di, fè de mèm. Nou menm medya yo, m pa bezwen konnen nou menm ki bezwen fè, nou menm ki bezwen pase, nou bezwen parèt. Fè de mèm pou nou ka yon moun nan vi nou. Paske mwen menm, m pa t mache sou moun, m pa t antere moun, m pa t fè buzz, m pa t fè anyen pou m te moun ke mwen ye a. Eseye fè de mèm. Petèt ke nou te ka yon egzanp. Petèt ke nou te ka yon modèl pou yon lòt k ap vini. E sa fè m plezi lefèt ke mwen chaje modèl, mwen chaje moun kòmsi ki ap swiv mwen, ki ta renmen tankou m, m pa di tankou m, men ki ap swiv tras mwen. Paske mwen menm, m pa t janm fè anyen mal, m pa t janm mache sou pèsòn moun pou m te moun ke m ye a. Alò, m ap di nou, pou la toute dernière fois, mwen fè live sa pa pou mwen. M fè live sa pou manman m. Paske li still an dèy.